Hello, hello everyone, welcome back to your English course. Salut tout moun, byenvini ankò nan kou anglè nou an, kote n ap kontinye aprann anglè nou ak bon jan metòd. E jan n kapab wè l, jodi a nou nan twazyèm dyalòg nou, donk ou menm ki te rate nenpòt nan sa avan, ou ka toujou gade yo. Epi leson avan yo tou, gen de bagay ke n te deja wè e ke n ap kontinye mete an pratik. Donk, e si ou te rate leson avan, ou kapab toujou gade yo, ok? E an pasan, ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne, sa fè nou plezi, like videyo a, ede n nan pataje yo pou ede travay la kontinye vanse. Epi tou, gen gwoup WhatsApp e Telegram, ou menm ki vle entegre yon gwoup, ebyen gade nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn lyen gwoup pou entegre, pou ede w pratike davantaj, ok? So, we're gonna start, ok? N ap lanse. Dialogue 3, ok? Dialogue 3, ok? Dyalòg 3, ok? Hello, sir. Tande, repete jan w tande a, ok? Eseye imite nou, ok? Hello, sir. Hello, sir. Ok? Bonswa, mesye. Sir vle di mesye, ok? Hi, ma'am. Hi, ma'am. Ok? Hi, ma'am. Ok? Salut, madame. Ok? Ma'am vle di madam. Ok? Ou pwononse ma'am, ma'am. Ok? Ma'am, ma'am. Ok? Salut, madame. Ok? Oubyen, nou di ma'am, n ap gen sa, lè moun nan gen omwen 30 an, si l gen pi piti ke 30 an, w ap di miss pou li, ok? Hi, miss. Ok? Salut, madame. Ok? Hi, miss. Si moun nan gen pi piti ke 30 an, e l ap plis preferab pou itilize miss, ok? Vwala. Epi tou, ou konn tande Mrs, Mister, èske la m kapab di hello, Mister? Non, ou pa dwe di hello, Mister. Ok? Ebyen, m te mete la pou ou. W ap gen ansanm tit sa yo, Mister, Mrs, Miss, Ms, ok? Miss la li menm ou kapab genyen l la, pa gen pwoblèm. Ok? Men lòt sa yo, Mister, Mrs, Ms, ebyen se plis non de famiy moun nan, ok? Si m di Mister, fòk mwen gen non de famiy moun nan, ok? Hello, Mister Jersey, ok? Jersey ki se non de famiy mwen, ok? E, vwala. E mwen di hello, Mister Jersey, ok? Men m pa ka di hello, Mister. M dwe di hello, sir, ok? Vwala. E si se yon fi oubyen yon dam, ok, n ap di Mrs. N ap di Mrs. Epi plis non de famiy moun nan. Hello, Mrs. Morancy, ok? Bonswa oubyen salut, madam Morancy, ok? Mrs. E se yon moun ki marye, ok? Si moun nan pa marye, ok, w ap di Miss. Hello, Miss Morancy. Salut, madam Morancy, ok? E si ou pa konnen si moun nan marye ou pa, ok, ou pa konnen si moun nan marye ou pa, ebyen w ap di Ms. Ok, w ap gen sa ki pwononse Ms, Ms, son z, Ms, Ms Morancy, ok? Sa e pou mesye, kit li marye ou pa, ok? Hello, Mister Jersey, ok, plis non de famiy moun nan. N ap gen sa, Mrs, plis non de famiy moun nan, se yon moun ou konnen ki marye, yon dam ke ou konnen ki marye, ok? Mrs. Morancy. Sa se yon dam ki pa marye, ok? Hello, Miss Morancy, ok? Salut, madam Morancy, ok? La, si w pa konnen si l marye, ebyen, ou kapab di Ms. Ms. Morancy, ok? Prete atansyon a sa pou mwen. Donk, sa yo, yo menm, ou pa bezwen gen non ki vini aprè. Ou p ap gen pyès non ki vini aprè. Ou m di, hello, sir. Ok? Oubyen m kab di, hello, Mister Jersey, si m konn sinyati moun nan. Hello, Mister Jersey, ok? Vwala. Hi, ma'am. Ok? Oubyen hi, miss. Pou miss la, li menm, e ou kapab gen non de famiy moun nan ou pa. Ok? Pa gen pwoblèm. Ok? Vwala. Answit, nou gen, how are you doing? Pou mande moun nan kòman l ye. Ok? Se fason ou kapab di, how are you? How are you doing? How are you doing? Ok? Kòman ou ye? Ok? Sa k ap fèt? I am doing well. Well. Ok? Mwen byen. Pa di I am doing good. Mwen te di w sa deja. Se avèk kesyon sa, how are you doing? Ou dwe reponn, I am doing well. Well. Ok? Pou di ou byen. Ok? Kounye a, si w ap mande moun nan e li menm, ou kapab di, and you, and you, e ou menm. Ok? Moun nan ta reponn, not bad, not bad. Ok? Pa mal. Ok? Not bad. Ok? Vwala. Answit, kounye a, si w ta vle mande moun nan, e moun ki kote l ye. Ok, pa bliye ou kapab elaji konvèsasyon pou mwen. Lè w gen vèb to be ki parèt, si m ta vle mande kòman li ye, si yon fi, lè sa m ka di, how is she doing? Ok, si se yon gason, how is he doing? Kòman li ye? Ok, kòman yo ye? How are they doing? La se vèb to be, e ou e pran divès fòm li kapab genyen. Ok, donk si ou te rate videyo sou vèb to be, kote n te pale de li, ou ka regade l, sa ap pèmèt ou kapab elaji konvèsasyon yo davantaj, ok? Kounye a, si w ap mande moun nan moun ki kote l ye, ok, ki kote l soti, ou kapab di, Where are you from? Where are you from? Ok, ki kote ou soti? Ok? I am from the United States, ok, mwen soti Etazini, ok, donk mwen se Ameriken, ok? I am from the. The, eseye imite jan w tande. The United, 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 T a la kapab pwononse le pli souvan kòm yon D. United, United States, ok? Mwen soti Etazini, ok? Kounye a, si w ta vle mande moun nan ki kote l soti egzakteman nan Etazini an, ou kapab di, What part of, what part of, T a la ankò pwononse l tankou yon D, part of, what part of the US, US, ok, ki vle di Etazini, fòm abreje de United States, ok? What part of the US, the US, pa di, pa di the, ok? N ap gen pou nou montre w ki lè THE a kapab pwononse the oubyen the, ok? The US are you from? Ki kote egzakteman ou soti nan Etazini an, ok? Ebyen, moun nan kapab reponn, I am from New Jersey. I am from New Jersey. Ok, New Jersey, ok, ki vle di New Jersey, ok? Pwononse Jersey, Jersey, ok? I am from New Jersey, ok? Vwala. Donk, si moun nan ta di I am from Haiti, ok, ou t ap pale avèk yon moun, ou di, where are you from? Li di I am from Haiti. Ou ka di what part of Haiti are you from? Lè sa m t ap kanpe la epi m fè Ayiti a vin parèt. What part of Haiti, what part of Haiti are you from? Ki kote ou soti egzakteman an Ayiti a? Ok? E pa egzanp, ou bay vil ke ou soti. Ok, m ta di I am from Gwo Mòn, mwen soti Gwo Mòn. I am from Gonayiv, mwen soti Gonayiv, etsetera. Ok? Donk, eseye e imajine ke ou te gen yon moun anfas ou, oubyen lè w ap echanje avèk yon kamarad kèlkonk, nenpòt lòt moun, eseye mete yo an pratik. Ok? Vwala, se konsa y ap rete. Ok? Kounye a, si w ta vle mande moun nan, èske l ka ba w non l, èske sa p ap deranje l si w ta konn non l, ok? La, si w ta rankontre yon etranje, ebyen, l ap plis enteresan pou w ta mande l konsa nan yon fraz parèy, ok? Do you mind telling me your name? Ok? Do you mind telling me your name? Ok? Èske sa p ap deranje w si m ta konn non w? Èske w ka ban m non w, silvouplè? Ok? La, ou mande l ak jantiyès, olye w ta di, What's your name? Kòman w rele? Non, sa ka rive moun nan pa twò swete ba w non l, ok? Do you mind telling me your name? Èske sa p ap deranje w si m ta konn non w? Ok? Ok? Moun nan kapab, si l vle ba w non l, l ap di no, ok, my name is, ok, non, sèke sa p ap deranje m. My name is, epi la l mete non an, ok? Kounye a, si w ta vle mande moun nan nimewo telefòn li menm jan ankò, w t ap echanje avèk yon moun, ou ta vle mande l nimewo telefòn li, ou pa ka kouri di what's your phone number, ok? N ap gen pou nou wè lòt fòm sa ankò pi devan, ok? Ebyen, ou ka mande, m ka konn nimewo telefòn ou, silvouplè, ou ka ban m nimewo telefòn ou, èske sa p ap deranje w si w ta ban m nimewo telefòn ou, ok? Do you mind giving me, ok, your phone number? La mete your pou mwen, ki pa t parèt la, ok? E, fè l parèt nan espas la pou mwen, your sa k te la, ok? Do you mind giving me your phone number? Èske sa p ap deranje w si m ta konn nimewo telefòn ou? Ok? Vwala. Ebyen, si moun nan vle ba w, li ka di no, non, sa p ap deranje m, no. My phone number, my phone number, jis di phone number, phone number. Pa pwononse l phone number. Non, gen yonn nan N yo ki silans. Ok, m jwenn yon sèl ki pwononse fo, se kòm m di fo, epi m di number, phone number, phone number. Ok? Vwala. My phone number is, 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 my phone number is, ok, 206, 0, w ap pwononse l, o, o, ok, 206, 684, 75, 39, ok, n te pale de sa deja, donk pou bay nimewo telefòn, Ebyen w ap bay yo separeman, w ap di chak chif yo pou kont yo, ok, 2 o 6, epi w ap bay yo pa gwoup tou, ok, pa egzanp, la m bay pa premye gwoup la, yon dezyèm gwoup, yon twazyèm gwoup, ok, m di 2 o 6, w ap wè dènye a pwononse pi fò, 2 o 6, 684, 7539, ok, men pou 4 dènye chif la, ou kapab bay li ansanm, kòm yon sèl gwoup, m di 7539, oubyen mwen separe yo an 2 gwoup, m di 7539, ok, vwala. E, ann ale, e, kounye a si moun nan ta fin ba w nimewo telefòn li, e, ou kapab remèsye l, ok, thank you, dakò, mèsi, ok, thank you, you're welcome, you're welcome, ok, la pou moun nan di w, E pa gen pwoblèm, ok, you're welcome, no problem, pa gen pwoblèm, you're welcome, ok. E men kounye a, si se aprè l te fin ba w non l, ok, dirèkteman ou kapab di nice to meet you, ok, m kontan fè konesans ou, m kontan e rankontre w, ok, nice to meet you. Do you mind telling me your name? Ok, èske sa p ap deranje w si m ta konn non w? No, my name is entèl entèl, ok. Epi ou ka di nice to meet you, mwen kontan fè konesans ou. Moun nan kapab di w mwen menm tou, nice to meet you too, ok, mwen kontan fè konesans ou tou. Nice to meet you. So, ok, nice to meet you too. Meet you, meet you. Lè w pwononse rapid, la mi konn, meet you, meet you, ok? Nice to meet you too, ok? Ok, see you again, ok? E n ap rewè ankò. See you, ok? E a la pwochèn, n ap rewè ankò. Bye, au revoir, ok? So, se te videyo m pou jodi a. N ap rewè nan yon pwochèn videyo. I was very happy to bring you this video. See you soon, ok? M te kontan pote videyo sa pou nou, n ap rewè byento. Bye bye.